Bonswa tout moun, m espere ke tout moun anfòm ki pral gade videyo, m espere ke tout moun ki pral gade videyo sa anfòm. Non pa m se Frisnel, tout moun konnen m sou rezo a deja, se Frisnel, se zanmi nou, se patnè nou, se kòlèg nou, se kolaboratè nou, se team nou ki antre lakay nou nan lè sa pou pote yon ti videyo motivasyon pou nou. Videyo m nan jodi a la, m vle kòmanse l vrèman senp timoun. Timoun, dèfwa w konn nan yon sitiyasyon, sitiyasyon an konn difisil anpil. Ou pa wè ni anwo, ni anba, ni anlè, ni anba. Ou pa gen anyen pou fè, tout bagay parèt nwa devan w. Dèfwa, ou pa janm rann kont se kal w ap pran. Olye pou w asèpte pran kal ou avèk tout simisyon ou, avèk tout salte ki vin avè l, pou w pran kal ou, pou w pase etap la, pou w brile etap la, pou w travèse, ou eseye atribiye l a yon lòt moun. Lè w fè sa, ou vin mete w nan yon sitiyasyon pou dosye w la retade. Sa vle di timoun, li toujou pi bon timoun lè nou nan sitiyasyon timoun pou nou pran kal nou, nou nan moman difisil nou timoun, pou nou pa atribiye l ap lòt moun. Mete, si w se fi, mete fi, mete fanm nan fanm ou, si w se gason, mete gason nan gason w pou travèse etap la. Paske pwoblèm nan ki vini anfas ou a, li pa sipoze pi gwo pase w. Se ou ki dwe toujou anlè tèt pwoblèm nan. Si se ou ki dwe toujou anlè tèt pwoblèm nan, ou dwe toujou vini nan yon dimansyon lè pwoblèm nan rive anfas ou pou w domine pwoblèm nan. Lè w fin domine pwoblèm nan, w ap chache solisyon pou li. Lè w fin rezoud pwoblèm nan, lè sa, ou travèse etap la. Pa chèche atribiye pwoblèm nan a pèsòn moun tande. La minit ke w fè sa se retade w retade delivrans ou. Paske lè chak moun gen yon sitiyasyon difisil nan vi yo. E lavi menm an li menm se la sitiyasyon difisil. Ou gen ap fin rezoud sa a la epi w tonbe nan yon lòt. Sa rezon sa rezon la rezon dèt lè ke moman difisil yo vin devan w, ou gen yon grenn bagay pou fè, fòk ou mete w nan dimansyon antanke òm, antanke fanm pou w rezoud pwoblèm yo san ke w pa atribiye yo a yon lòt moun. Se vre ou te gen ti pwoblèm avèk ti Jak, ou te gen pwoblèm avèk ti Pyè, ou te gen pwoblèm avèk ti Mafi, ou te gen pwoblèm avèk nenpòt moun nan antouraj ou, pa met nan tèt ou se li ki fè w, ki fè w ap pase moman difisil la. Sa ka rive se lè sa a, lè pa w pou te pase moman difisil la, enben asèpte chay ou, asèpte pran bagay ou ak tout kouray ou, ak tout fòs ou, pou travèse l, epi lè w fin travèse l, lè w fin travèse l w ap gade dèyè w, w ap wè w p ap wè l. Men lè w ap atribiye l a yon lòt moun, se bloke w bloke delivrans ou, ou si w ap, a la minit ke w nan yon enpas difisil, w ap atribiye l avèk ti Pyè, w ap atribiye l avèk ti Mari, avèk ti Andre, avèk tout sòt de moun, se retade w ap retade delivrans ou, ou, sa vin, sa konn koz ou vin refè klas la, ou fè klas la yon fwa, de fwa, twa fwa, kat fwa, tandiske si w se, si w te asèpte pran pèn ou, si w te asèpte pran doulè w, si w te asèpte pran tout afè w pou kont ou, pou te avanse, ou t ap pase klas la fasil, epi lè w te rive devan, ou t ap voye je w dèyè, ou pa t ap wè, ou pa t ap wè anyen, epi ou t ap avanse. Men a la minit ke ou nan sitiyasyon sa yo, ou asèpte mete l, ou di se ti Mafi, ou di se ti Andre, ou di se ti Pyè, sa k vin pase lè konsa? Tout moun sa yo vin rete la, ou vin gen tout moun sa yo sou lestomak ou lè konsa, ou pa ka travèse an pè vre. Menm ke w ret, menm ke w ta pase etap la, Men gen de moman difisil ki pral rive jwenn ou kanmenm paske ou te gentan pran twòp bagay met sou kè w. E tandiske si w te asèpte pase etap la, kòmsadwa antanke moun responsab, ou te fè tout bagay ou nòmal, ou pa t atribiye anyen ak pèsòn moun, ou t ap brile etap la, epi lè sa kè w t ap libere, epi kote w t ap, ou t ap ale vè lavan san ke w pa t ap gen anyen ki ta pral twouble kè w. Timoun toujou fè bagay, toujou fè tout sa n ap fè ki depann de nou pou nou pa twouble kè nou. A la minit ke n ap fè bagay k ap twouble kè nou timoun, nou p ap avanse vre timoun, men se retade n ap retade. Mwen menm, antanke jèn responsab, antanke jèn ki gen pou konseye w, mwen asèpte tout sa k vin jwenn mwen kòmsi l te dous. M pa janm atribiye anyen ak ti Pyè, ni ti Mari, ni ti Andre, ni ti pèsòn. Nenpòt sitiyasyon m ap pase, se te jou pa m pou m te pase l. M asèpte pase sitiyasyon m kòmsi l te dous. Epi lè lè pou m delivre, m delivre. Nenpòt jan sa ye, w ap wè kè m toujou kontan paske se jou pa m nan pou m pase l la tou. Lè m t ap byen mennen, m pa t janm di se ti Mari ki te fè m byen mennen. Lè m ap, lè m t ap byen mennen, m pa t janm di se ti Pyè ki te fè m ap byen mennen. Men kounye a, si m ap pase yon moman difisil, fò m asèpte pase moman difisil la san ke m pa atribiye anyen ni ak ti Pyè ni ak ti Andre. O, se ti Pyè m te voye 20 dola bay, epi ti Pyè fè yon bagay, ti Pyè fè m. Non! Pa gen bagay konsa. Se lè moman difisil la rive pou pase l, pase moman difisil la, pa ni atribiye l ak ti Pyè, pa ni atribiye l ak ti Andre, pa ni atribiye l ak ti Mari, paske lè w t ap byen pase a tou, ou pa t janm di se yo ki te fè w ap byen pase. Enben, si w ap vin mal pase tou, se lè a k rive pou mal pase, mal pase w, pran chay ou, leve chay ou met sou do w, avanse avè l, pwoblèm nan vini, l konn anpil vre, l konn vle neye kè w. Lè sa ou menm mete gason sou ou, mete fanm nan fanm ou pou travèse ak pwoblèm nan. Lè w fin travèse ak pwoblèm nan, epi w ap wè tout bagay fasil, men si w wè w te gentan atribiye moun nan pwoblèm nan, li p ap bon pou ou. Paske kè w pa la, kè w pa libere. Piske w te gentan di se Ti Mari, se Ti Pyè ki responsab nan sitiyasyon w ye a, kè w pa libere. Se yon konsèy mwen te pote pou nou timoun. Tout konn kiyès k ap pale avè n nan, se zanmi nou, se kolaboratè nou, se kolòn nou, se Frisnèl. M vrèman te kontan pou m te pote ti pawòl sa a pou ou. M prale, m vin di w, kenbe la. N ap toujou kontinye fè wout la ansanm. Se vre moman yo difisil, men pa bliye gon Bondye nan syèl la. Si w gen kou, si w gen fòs, si w gen kouray, si w gen pasyans, To ou ta w ap soti kanmenm. E lè w soti, w ap soti ak fòs ou. Pèsòn moun pa pral di se yo ki te fè w soti. Pèsòn moun pa pral di se entèl, yo pa pral di a glwa a se pou entèl. Goumen, goumen, pran pasyans, goumen, pran pasyans, epi glwa w ap rete pou ou menm sèl. Mèsi anpil, se te zanmi nou, kolòn nou, kolaboratè nou, Frisnèl ki te antre lakay nou pou te pote ti videyo motivasyon sa a pou nou. N ap kwaze ankò.